Tout jounen m ap tande tèks sesi, tèks sela ann Ayiti. Men m pa janm konprann objektif yo. Sèl sa m reyalize sèke yo tout vle montre moun kòman pou yo fè lajan ann Ayiti. Mande w kote lajan ap soti. E m remake sèjousi Ayisyen an pa bezwen konnen sou kou kiyès l ap kanpe oswa kantite moun l ap kenbe nan soufrans depi l fè lajan. Ebyen jodi a m vle pale avè n sou kijan teknoloji ka ede Ayiti. E m swete moun k ap òganize tèks sesi ak enkibatè sela yo resezi yo. Paske envite fondatè sesi, direktè sela, vin Ayiti nan elikoptè prive yo pandan de 3 zèdtan pou pale chaba, p ap itil peyi a anyen. Ou ka parèt kòm moun ki gen kontak, men lè w kite peyi w san baz, lè kontak ou yo ale, ebyen peyi w ap rete nan chabrak. M voye dlo, e ni m pa mouye pèsòn. Si ti gout dlo tonbe sou ou, w a eskize m. Paske nou gen twòp bon konpreyansyon pou n mal konprann konsa. Antouka, se pa zen m vin fè la, ann pale de teknoloji. Majorite Ayisyen, depi yo tande teknoloji, yo wè medya sosyal, telefòn, tablèt ak òdinatè. Wi, sa yo ladan l tou, men se pa sa sèlman ki teknoloji a. Avan m ale pi lwen, ban m ba nou kèk definisyon m konnen pou teknoloji. Premyèman, teknoloji se branch konesans ki gen pou wè ak jeni ak syans aplikab. Dezyèmman, devlopman machin ak ekipman apati de konesans syantifik. Twazyèmman, aplikasyon konesans syantifik pou rezon pratik, espesyalman nan endistri. Sa vle di teknoloji ka ede n amelyore tout endistri nan peyi a. Li ka ede n amelyore lavi pèp nou an. Teknoloji ka ede n jere pwoblèm ensekirite a e menm bagay nou pran pòz n ap goumen kont lan. Èske n konn panse teknoloji ka yon zouti pou ede n redui koripsyon? M konnen n renmen mo sa a. E m konnen gen nan nou k ap di, Wi anbasadè Marlie, m konnen sa wi men nèg yo p ap kite sa fèt. Yo p ap kite w pase. Yo p ap kite ou mete teknoloji nan sistèm lajan nan Leta. Bon, si w konn sa k dwe fèt, pouki se pa travay sa a w fòse k fèt? Olye n ap mete malere nan lari pou viktimize lòt malere parèy yo sou pretèks w ap goumen kont koripsyon. Si se batay nou vle batay, fòk nou aprann batay. Fòk nou gon estrateji pou n jwenn sa n ap chache a. Nou pa ka depi n boule de twa kawotchou ak kraze byen lòt inosan, nou satisfè menm si n pa jwenn sa n ap chache a. Nou pa ka ap batay a on objektif kraze, brize ak boule kawotchou sèlman. Antouka, ban m wè si m ka ban n kèk egzanp rapid pou m montre n jan teknoloji ka ede jere bagay sa yo, sitou zafè sekirite a. E si te gen mwens moun k ap fè tranzaksyon avèk lajan? E si te gen mwens moun k ap mache soti nan bank? E si lè w al peye yon bagay nan dwàn, ou pa t oblije al nan yon bank pou pran lajan, epi ale nan yon lòt pou depoze lajan an? E si w te ka peye dlo, kouran ak lòt bagay yo elektwonikman? M swete menm ekonomis nou yo ka reyalize benefis ki gen nan sa pou pèp la ak peyi a. Mwens gaz, enèji ak tan moun t ap gaspiye. Mwens krim t ap fèt. E nou t ap rann li pi difisil pou lajan fè chimen kwochi pou Leta ka jwenn plis resous pou l sèvi nou. Nan yon sans, peyi a t ap gen mwens raketè legal. Ban m antre nan yon lòt aspè teknolojik ke m panse anpil nan nou neglije malgre l enpòtan e menm enperatif. Nou pa ka rete nan fè tchilitchitchi avèk teknoloji pandan pa gen kouran ak konesans pou fè teknoloji a mache. E sa k bèl nan bagay la, teknoloji ka ede n jwenn enèji. Èske n konprann? Ann kòmanse nan baz la. Ann itilize teknik, teknoloji pou n ka jwenn enèji pou n ka byen jere tchilitchitchi n. E pati sa a tou ap ede n bay peyi a manje. Wi, teknoloji ka ede diminye grangou nan peyi a. li ka ede n pi byen ekipe kiltivatè n yo. Ou sonje pati nan definisyon teknoloji ki te pale de ekipman an? Li ka ede kiltivatè pwodui pi byen e konsève pwodui yo pi byen, e l ap ede yo transpòte sa yo pwodui yo pi rapid. Li ka ede plis jèn rete nan vil pwovens yo, paske teknoloji ka ede yo jwenn bagay de baz yo kote yo ye a. San konte aksè a edikasyon, ki se yon lòt bagay teknoloji ka ede transfòme ann Ayiti. Timoun nou yo gen tout kalite anpèchman pou y al lekòl. Lè se pa bandi, se maladi. Gade jan yon viris vire sosyete n nan tèt anba. Li kite sistèm edikasyon an, ki te gen tan malad, nan koma. E malerezman nou pa t fè pyès preparasyon teknolojik pou sa. Alò se pou fè live sou medya sosyal sèlman n panse teknoloji bon? Kote moun k ap fè teknoloji sesi nan peyi a? Nou pa di pèp la teknoloji ka ede edike l tou? Kòman n fè pa gen materyèl pou timoun yo aprann a distans? Nou pito chita ap fè enteresan nan pale anpil ak moun ki gentan rive, pandan n kite peyi n ap drive. E ni piga n vin pale m de Leta non, paske nou tout konn feblès yo deja. Kounye a, se nou k pou chache mwayen pou mete fòs nou nan feblès yo pou n pouse peyi n devan. Nou pa ka kite peyi n nan soufrans pandan n rete nan rans ak fè dyòlè pou views. Ayisyen, leve pye n tande. Olye n chita ap kite medya sosyal yo k ap blofe n ban n verite pasyal sou kantite moun k ap gade nou. Se pa de lòt fason teknoloji ka ede peyi n. Si m ta pran pou m pale de tout, videyo sa a pa t ap fini. Men silvouplè, pa rete nan fè enteresant ni nan fè moun wè. Teknoloji ka ede n amelyore kalite vi pèp la. Li lè pou n kòmanse panse a frè a sè n yo tankou espès presye ke yo ye a, e asire aksyon a tout sa n ap fè reflekte sa. Paske lè m ap gade jan jiskaprezan yon frè m ap redi pote 5 gwo sak diri sou tèt li jis pou l fè 2 gouden, lè m ap gade jan yon sè m ap pwomennen pandan tout on jounen ak on gwo chodyè manje sou tèt li ak 2 bokit sòs ak sòs pwa nan men l, m mande tèt mwen nan ki syèk n ap viv? E kòman n fè chita ap gade san n pa eseye amelyore sò yo? Tande, bagay yo pa oblije jan yo ye a, e yo pa oblije rete jan yo ye a. Nou ka chanje yo. M konnen se pa de dlo m pa voye. E si w mouye, tanpri souple pa mande m batay. Men pito leve pou n travay. Peyi nou nan nesesite e w gen kapasite. Frè ak sè n yo nan soufrans e w gen konesans. Ann itilize kapasite ak aplike konesans sa a pou n amelyore lavi yo. M konnen w kapab. Ann aji pou peyi nou. Non pa m se Marlie. Mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.